Lè w mouri w al nan syèl paske w toujou ap. Ah, enben ok. Men w ap toujou ret nan ri. Ti mawozo, tou sal. Ou te konn tout bagay. Non, tou grangou la, pa vre? Tout moun konn grangou nan vi a, patnè. Ok. Ban m di w byen. Fanm sa m te wè avè l avanyè a, fanm sa pa sanble w non. Ou wè sa trè byen, pa vre? Ou kòmanse konprann atò. Donk se pou Saïka tout pale anpil sa yo? Vwala, pou Saïka menm. Oh, pou Saïka menm. Saïka pa sanble w. Bon bagay. Waw, sa li kote? Ey, pa vin di m sa li kote non. Ban m di w bagay, kòman w fè soumoun konsa? Ey, ou rekonèt mwen, sa m ye pou ou? Hein? Ou se yon fi ke m renmen anpil, cheri. Non, ou soumoun anpil. Kòman w di m soumoun nan, cheri? Kòman fè ou oze w al pale a manman m, w al di manman m o ou renmen m, w al fè manman m konnen o ou plen lajan, fanm ou plen lajan, o dis dat. Ey, ban m di w yon bagay, wè, m pa renmen w, oke? Epi sispann fouye chèche konn moun ki nan antouraj mwen pou w al di moun yo ke w renmen m, se m gen nèg mwen deja. Saïna, sa w ap di konsa, cheri? Kòman sa m ap di m konsa? Ou pa tande sa m ap di w? Trè byen, m.